Nan videyo jodi a, nou pral aprann kòman ke nou kapab fè yon amuse-bouche, swa pou n fè kè fanmi nou kontan, zanmi nou kontan, oubyen tou nou kapab ap fè yon fèt lakay nou, donk nou bezwen bay pandan manje a li menm l ap prepare oubyen l poko rive nan lè pou bay li. Donk ou prezante moun yo sa, m garanti w y ap renmen l. Rete nan videyo sa, ou pral wè tout kijan ke m te prepare l. La mwen genyen pou m al fè fas mwen an, mwen genyen batonè de surimi. Donk li menm, ou kapab itilize nenpòt lòt vyann nan plas li, si toutfwa ou pa genyen l. Mwen gen pwavwon, mwen gen tomat, mwen gen zonyon. Donk se li sa yo ke mwen pral itilize pou mwen kapab prepare fas mwen avèk batonè de surimi m nan. Ok, ti nounous Widoo yo. Donk, anndan sachè a, li vini nan yon ti plastik. Donk, kisa m ap fè? M ap wetire plastik lan sou li, ebyen pou m kapab al dekoupe yo, epi pou m sèvi ansanm avèk yo. N ap wè la kòman ke m dekoupe yo byen gwo. Mwen gen kaswòl mwen ki nan dife, mwen mete yon ti lwil ladan li cho, mwen tou vide tout engredyan m yo, ikonpri tomat, zonyon, pwavwon. Ok, donk kounye an mwen ap byen melanje yo, epi mwen ajoute yon kouvèti sou li, m ap kite l fè yon 2, 3 minit. Aprè ti tan li fin fè a, n ap gade nou wè vapè la li menm li gentan kwit yo. Kounye an mwen ajoute batonè de surimi m nan ke m te dekoupe an. Donk kounye an m ap kontinye melanje yo. Aprè ke mwen fin byen melanje yo, epi ou kapab ajoute epis ke ou konn abitye itilize lakay ou pou fè manje. Kòm alòdinè, nou konnen Widoo li menm ki kalite epis ke l toujou itilize, se toujou de menm. La li mete paprika, li mete poud jenjanm, li ajoute mant sèch, li mete sèl. Donk se tout engredyan sa yo Widoo li menm epis ke li toujou itilize lè ke l ap fè preparasyon swa pou vyann oubyen pou yon lòt bagay. Mwen kontinye ap melanje yo yon fason pou tout surimi m nan ansanm avèk tomat mwen, zonyon m nan, pou yo kapab pran gou epis lan, ok? N ap wè kòman ke mwen toujou ap kontinye melanje l. Aprè yon ti tan mwen kite l fè epi li gentan prè. Kounye an mwen ale nan fòm mwen an, mes amours, la mwen ap pase bè ladan l. Ok, m ap pase bè ladan l. Epi kounye an pou m al kontinye avèk resèt lan. La mwen gen yon pat. Pat sa mwen achte l tou prepare, men mwen te fè youn deja sou paj Facebook Widoo an. Donk nou kapab ale gade l, sa ap ede nou fè l. Donk mwen itilize yon fòm, ou ka itilize swa yon bouch bòl oubyen kèlkonk yon vè ki laj, donk pou kapab pran gwosè ke ou bezwen. M ap fè tout konsa, mwen dekoupe yo, epi kounye an kisa m pral fè? Mwen pral plase yo anndan fòm mwen an. Mwen grese l epi mwen mete l anndan fòm nan. Donk yon fason pou li kapab, lè l cho, pou l kapab pran fòm nan, ok? N ap wè kòman ke m mete l la, li pral vin pran fòm lan, li pral vin fè tankou yon ti bòl oubyen tankou yon ti panye. Egzakteman. M ap mete youn nan chak wondèl yo. Epi kounye an kisa m pral fè? La mwen gen fwomaj. Mwen gen fwomaj mozzarella, donk ou menm ou kapab itilize parmesan, ou ka itilize nenpòt lòt kalite fwomaj ke w vle. Epi fas mwen an ke m te prepare an, kisa m fè? Mwen ajoute yon pati nan fas la nan fwomaj mwen an, epi kounye an m ap byen melanje yo. Ok? N ap melanje yo pou jiskaske yo tout vin fè yon sèl, ni fas la, ni fwomaj lan. Aprè ke mwen fin melanje yo, byen melanje ti nounous Widoo yo, kounye an kisa mwen pral fè? Mwen pral ajoute li nan bòl ke m te prepare a. M potko mete l nan fou, ok? Mwen te jis mete yo anndan l epi mwen mete l de kote an atandan ke mwen al fin kontinye prepare fas lan pou m vin mete ladan. N ap gade kòman ke mwen ap mete l la. Mwen ajoute fas la anndan. M ap pwofite raple w, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne. Si w poko fè sa, donk fè sa kounye an pou kapab resevwa tout notifikasyon. M ap garanti ou sou meyè paj lan. Donk ke Widoo li menm l ap toujou pote anpil nouvote pou ou, pou kapab toujou fè kenbe kwizin ou an gete. Ok, ti nounous mwen yo, aprè ke ti nounous Widoo yo ke mwen mete l, kounye an kisa m pral fè? Mwen pral chofe fou m nan pou m kapab mete yo nan fou an pou li al chofe. Mwen chofe fou m nan 180 degre. Donk li depan de fou paske chak fou gen kapasite pa yo. Donk ou gen dwa mete l a 180 degre poutan l pa cho, ou gen dwa mete l a 200 degre l pa twò cho, men gen fou tou ki pi pwisan ke yon lòt. Men mwen menm mwen mete fou m nan ap chofe a 180 degre. pou mwen kapab al mete yo anndan fou a. Apre ke mwen fin ajoute tout fas mwen an ke m prepare a, mwen mete li ladan li, mes amours, pou mwen kapab al mete l nan fou a. Donk, apre w fin mete l konsa, donk li depan de ou menm, ou ka mete l konsa nan fou a san ke w pa mete anyen anlè l, men konsa tou ou kapab mete l nan fou a. Mwen menm, mwen pral mete yon ti fwomaj sou tèt li, donk pou mwen kapab ale mete l nan fou a, pou tèt lan kapab dore. Ok, ti nounou sweetie yo. Ok, mes amours, kounye an, jan ke mwen te anonse nou an, apre ke mwen fin mete l, kounye an mwen pral ajoute yon ti fwomaj rape. Donk mwen rape fwomaj lan. Gen fwomaj ki vini tou rape, konsa tou genyen se ou k rape l. Donk mwen ap ajoute fwomaj sou tèt li, epi mwen pral mete li anndan fou a pou l kapab fè kantite tan li ap fè an, epi pou mwen pran l. Sa li menm, depi tèt li dore, donk li pran, paske pat la p ap pran tan pou l kwit. Vwala ti nounou swidou yo, sa se rezilta m nan apre ke mwen sòti l nan fou a. Donk li toujou enpòtan pou nou grese l. Si ke nou pa grese sifas la, l ap vrèman difisil. Non sèlman l pral difisil pou l sòti, e li kapab boule. Se rezon sa ki fè mwen te grese l. L ap pèmèt mwen retire li byen fasil, epi li p ap boule. N ap gade la, mwen retire l vrèman, li pa boule. Ebyen sa se rezilta. Donk, fason ke mwen te prepare bòl sa yo ki fèsi ansanm avèk sou batonè de surimi ke mwen te fè fas mwen an. Donk, pa bliye m di nou, nou menm nou ka itilize nenpòt lòt kalite vyann pou nou kapab fè fas nou an, swa vyann hache, swa vyann poul, oubyen nenpòt kalite vyann li ye a, nou kapab itilize l. M garanti w tout fanmi ap kontan manje l. Imajine w gon ti fèt w ap fè pou pitit ou, gon ti fèt w ap fè pou mari w, ou gen yon anivèsè ke w ap fete, nan pami pla ke w prepare yo, donk ou kapab prepare ti bòl sa yo ke tout moun ap kontan manje l, paske li vrèman bon nan bouch, li vrèman gou. Ok, ti nounou swidou yo, kòm etan done nou konnen l deja, Widoo li menm li toujou ap pote nouvote pou nou nan kwizin nou, pou n kapab toujou kenbe kwizin nan li menm an gete, pou fanmi an kapab toujou kontan. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo ansanm avèk fanmi w, zanmi w, e chak fwa ou klike sou videyo sa, kite yon like, pa janm rate fè sa. Donk se te sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye ke Widoo li menm, li renmen nou anpil. Tchaw, tchaw!